Jodi a, se yon plezi pou ke nou genyen nan kay la de gran lidè, lidè politik, lidè sosyal e lidè kominotè. Moun sa yo se de jèn k ap travay nan kominote kanperinwaz la. E jan w wè l la, nan okazyon jounen mondyal fanm 8 mas 2022 a, yo te pran inisyativ òganize yon gwo, gwo, gwo evènman. E de moun sa yo nou gen e avèk mwen la, se madam Juliette Remarais e mwen gen mesye Mathias Edma. E bon, mesye Mathias, bonjou, kòman w ye? Bonjou, bon, nou la, n ap frape. E mwen salye laprès. E mwen se Edma Mathias, vis kòdonatè Pitit Desalin pou Konbit Kanperen an. E mwen akonpaye avèk madam Remarais ki se kòdonatris Konbit Fanm. Alò, jodi an se yon gran jou pou tout moun, espesyalman pou tout fanm, paske se moman fèt yo. E m ap salye bèl fanm sa e m ap di l bòn fèt osi. E nou nan yon moman kote nou sipoze mete tèt nou ansanm pou nou ini nou, pou nou bay peyi an yon lòt direksyon. Wi, e mesye Mathias, aktivite sa, kiyès ki te pran inisyativ pou òganize evènman sa? Paske m wè sa se youn nan pi gwo evènman ki òganize nan kominote kanperinwaz la nan okazyon jounen mondyal fanm nan. Kiyès ki te pran inisyativ sa? Non avè l la se kòdonatris Juliette ki responsab Konbit Fanm nan. Èske se mesye Mathias an swa oubyen mesye Mathias avèk Pitit Desalin ki te pran inisyativ sa? Nan non Pitit Desalin. Non, se pa mwen menm non ki te pran inisyativ. Avèk madam Juliette Remarais. Mwen akonpaye l paske se vis kòdonatè. Ok, ok, ok. Men sa vle di madam Juliette, lide a soti de ou menm. Lide a soti de ou menm, men e de ou menm se par le biais de Pitit Desalin nan Kanperen. Ok. E èske nou kòmanse gon ide de kantite moun ki k ap patisipe nan evènman sa la? M vle pale de fanm sitou. Paske m wè sal la plen. Nou genyen anviwon de 300 fanm ki avèk nou la e ki soti de Fondèblan. Oh! Fondèblan jiska Ti Limon, jiska Ti Limon, ki avèk nou, ki vin patisipe la. Ok. E moun sa yo, èske lè nou te kontakte yo pou yo vini jis Kanperen patisipe nan yon aktivite konsa, e yo pa t rebèl, yo pa t di non, yo pa pral yon kote lwen konsa? Se avèk ki santiman yo te akeyi e yon mesaj konsa pou yo vin patisipe nan gran evènman sa a? M ap raple nou lè ke nou te fin pale, nou te fin prepare, fè preparasyon pou moun yo, epi nou pa t menm, e pandan evènman an, yon semèn avan, epi nou fè envitasyon an e tout moun te kontan, e tout moun te anvi vin Kanperen. Paske nou tout ap batay pou yon sèl bagay, se pou pati a ki se Pitit Desalin. Depi w tande ou di Pitit Desalin tout moun prè. Men, e ok, lidè, bon, lidè a, oubyen lidè yo, paske se de gran lidè m gen avèk mwen la, èske se sèl evènman ke nou òganize nan Kanperen oubyen n ap toujou gen evènman oubyen n te konn òganize evènman deja? Sa se dezyèm evènman, men sa e lòt evènman nou pa t twò ouvri, men evènman sa se youn nan bèl epi pi bèl evènman ki gen la e pral gen pi bèl ankò ki pral vini nan jou a venir yo paske nou konnen nou gen lòt dat ke nou p ap kite pase inapèsi. Ok. E bon, nou gen mesye Mathias gen lè, Olivier ki, nou vle pale de Olivier, li fè pati de Pitit Desalin ki responsab lajenès. Ok, bon, madam Juliette, le pli souvan, m pa konn wè medam yo aktif konsa non nan politik. E sitou, m kab di nan kominote riral yo. Le pli souvan, ou konn jwenn yo nan gwoup fanm. Yo konn nan gwoup fanm, men yo pa konn patisipe dirèkteman. E ou menm ki okipe yon plas konsa, e kijan w santi w, madam Juliette? E kòman moun lakay ou menm, paske le pli souvan, m wè w trè jèn, e kòman moun lakay ou menm e konprann sa? Mwen m santi m fyè, kòm ou wè, ak tout souri m. E moun lakay mwen te kòmanse bay yon ti pwoblèm, men lè ke mwen vin ouvri zye yo sou istwa e sou sa k ap pase nan peyi an, e yo vin wè ke mwen ak tout rezon, paske nou bezwen, se yon bon lidè n ap chèche. E nou p ap chèche yon moun k ap vini ki pou ba nou bèl blag oubyen ki pou di y ap fè yon kado, yon bagay, men nou, se yon lidè n ap chèche, yon moun sou pawòl, yon moun ke n ka fè konfyans. se sa n ap chèche. E tout moun te apiye m, tout moun lakay mwen te apiye m. Okontrè, gen anpil bagay ke manman m ap prepare la. E prèske tout fanmi lan la fè pati Y ap sipòte w. E lidè Mathias, bon, nou wè se menm bagay lan tou. E sa gen dwa menm rive w pi jèn ke madam Juliette. E kijan moun lakay ou konprann patisipasyon w e nan politik Mathias? Paske se yon bagay ke moun yo menm pè anpil an Ayiti e ou menm ou trè jèn e ou menm ou nan tout, tout, tout aktivite kominotè e sosyal k ap fèt nan Kanperen. Bon, moun lakay mwen konprann sa paske papa m se yon politisyen, se yon tip ki pran 3 manda kote kazèk, ki te delege tou. Donk, m ka di w se kouwèl lan m ap swiv, m ka di w tout fanmi an, nou pa apolitik, nou nan politik. Ok. E bon, m p ap kenbe nou twòp, m konnen gen anpil aktivite pou jounen an. E si gen yon mesaj madam Juliette ke w t ap voye bay peyi a, paske la se yon gran lidè ke w ye, m panse mesaj ou li prale lwen e li menm tou moun yo ap kapte li avèk anpil atansyon. Mesaj mwen se di moun yo, an nou mete pantalon nou nan senti nou, e fanm yo mete wòb yo nan tay yo, epi pou nou batay jiskobou, paske nou vle yon lòt Ayiti e nou vle yon lòt peyi. Ok. Mesye Mathias, m konnen pitit Desalin, ann pa bay tèt nou manti, pitit Desalin wouj. E gen anpil lòt jèn ki pa pitit Desalin. E si jèn sa yo deside travay avèk mesye Mathias, l ap dakò oubyen l p ap dakò? M ap dakò. Pòt lan trè ouvè, nenpòt moun ki vle entegre nan pati an, nou ka kontakte m. E si nou vle tou, m ka rejwenn nou. Bon, Pitit Desalin se yon pati politik ki ouvri pou tout moun, ki gen espri ki pozitif. Ok. Ebyen, medam e mesye, m p ap kenbe nou twòp. Se te yon plezi pou Destin te avèk nou. Kenbe djanm, pa lage. E Mathias, ou pa fanm non, papa? Madam Juliette, bòn fèt fanm. Dakò, dakò. Kenbe djanm. Yes. N ap mande n pou n aplodi ankò yon fwa trè fò. Aktivite sa pa t ap posib si se pa yon pakèt moun ki met men nan pat la pou reyalize l. E jodi a la, nan non pitit Desalin, m pran le swen pou m salye chak grenn fanm, m retire chapo nan tèt mwen, m koube m byen ba. Fanm yo se yon gwo pati nan politik lan. Fòk pitit nou al lekòl, fòk pitit nou yo jwenn bon jan swen, tankou tout moun, tout pèp. Nou menm Kanperen, an nou kontinye goumen, e se pa yon sèl fwa n ap vin nan Frè Toma, e se pa pou yon sèl fwa n ap rankontre. Nou gen yon kote nou prale e n konn kote n dwe rive. Nou pral batay, nou tout pral mete men nan pat la pou nou fè pa, pou nou fè, kòm mwen toujou di, peyi a bezwen yon lidè. Li pa bezwen yon moun k ap vini, k ap ba nou 1000 goud pou n vote, apre sa pou n pa tande yo. Nou bezwen yon lidè ki pou mete nou pou n ka al Pòtoprens, pou n ka jwenn swen, pou nou ka fè tout sa nou dwe gen, pou nou ka gen yon bon, kòman m ka di sa la, pou n ka gen yon peyi ke moun ka viv. E pou. Nou genyen yon gwo bout tonton gason k ap fè yon gwo travay nan Pitit Desalin nan. Li se yon responsab relasyon piblik nan Pitit Desalin nan. E li kanpe devan nou an. Non li se Ednel Prince. Pa nou an ki se Aris Michelet. M gen nan mitan 2 kowòdonatè. Se Aris Michelet ki kenbe mikwo an pou mwen e avèk tonton kote m nan ki se Mèt Casseus. Nou genyen yon salitasyon spesyal pou kamarad Mathias ki avèk nou la, futur kazèk lan. M ap mande nou pou n aplodi l pou mwen silvouplè. M ap salye 3 gwo bout tonton pwogramasyon yo ki se. Relanse ekonomi peyi a, fanm yo dwe la, batay, fanm yo dwe batay pou sove souverènte nasyonal nou an. Nou dwe konn enpòtans nou kòm fanm. E nou dwe la kòm fanm paske avan 1804 fanm yo pa t kanpe gade, men se fanm kou gason ki te batay pou te ba nou bout tè sa a. Jodi a nou menm kòm fanm, n ap rejwenn lidè nou an, ki se Moyiz Jan. Anpil nan nou. Bon bagay. Se yon fason nou montre m ke nou mete tèt nou ansanm. M ap pale de kisa ki yon mutuelle solidarité. Mityèl Solidarite a, se jan anpil nan nou konnen l, ou menm ou mete lajan pa w, yon lòt mete lajan pa l, enben nou mete tèt nou ansanm pou nou fè devlopman. Lè n pale de devlopman, yon wout ka yon devlopman. Li se yon devlopman. Ebyen medam, lè w wè nou vini nan reyinyon mityèl la, nou mete lajan nou ansanm, ki se epaye, nou fè solidarite ansanm, nou mete kòb nou, si nou youn pa wè lòt, lòt la te malad, w al wè l, ou pote on jès pou li, ou fè on solidarite ansanm avè l. Answit, mityèl la li enpòtan toujou, li pèmèt lè w bezwen ti kòb prete, ou kapab prete l fasilman. E pa vre medam? Egzakteman. E si m ta pran nan temwayaj, si m ta mande kèk medam la temwaye de mityèl, y ap tèlman di m sa mityèl fè pou yo, mwen menm an premye, mityèl fè anpil bagay pou mwen. E ou menm ki poko antre nan yon aktivite konsa, m panse l ap trè lajan. Paske ann pran egzanp, Okay aktyèlman pou antre nan bank se nan goumen. Pou rantre al pran ti lajan w se nan goumen. Men lè w nan zòn bò isit la la, nou mete tèt nou ansanm, nou mete lajan nou ansanm, lajan sa ap fè pitit, sa pèmèt ke zòn nan li devlope. E m pral di nou yon lòt bagay ki enpòtan ankò, lè w se fanm ou nan mityèl, ou se chèf lajan w. Èske e pa vre medam? Hein? A pa e vre medam ki reponn? E pa vre medam? Lè w wè w ale nan mache a, ou fè 5. Menm si nèg la ta bezwen w kòb prete, ou ka di cheri, si w bezwen kòb m ka prete w lajan. Sa vle di kisa? Ou menm ki poko antre nan yon mityèl, se enpòtan pou w chèche yon mityèl k ap byen mache. E pa yon mityèl k ap mal mache non, paske gen fanm tou ki konn antre nan mityèl yo se pou yo vin bay kou. Gen se pou yo vin bay kou, gen nou ka di l tou ba, gen se vòlèz yo ye. Menm si se jodi a se 8 mas medam men fò n di verite a. Gen anpil efò ki kòmanse fèt.